Èske Florence vrèman achte views nan men YouTube? Bonjou, bonswa, byenvni ankò sou chanèl la. Jodi a mwen kontan retwouve nou back nan yon nouvo videyo. Videyo jodi a kote ke nou pral koze sou konsènan de views Florence ap fè nan videyo a, kote gen anpil fanatik k ap di se achte Florence achte views nan men YouTube, e nou remake ke Blondedy Ferdinand li menm li te monte nan yon live kote li t ap pale sou dosye sa, men li pa t voye pren an dirèk pou Florence, men tout moun te deja wè se ansanm avèk Florence ke li t ap pale. Alright guys, n ap tounen touswit aprè intro chanèl la. Ta sanble ke gen anpil moun ki pran gwo sezisman dèske videyo Florence lan ap kouri ansanm avèk views konsa. Alright guys, tout sa m pral di yo se konsènan opinyon pa m, ou ka toujou kite yon ti kòmantè pou di m sa w panse, san w pa bezwen joure, ok? So, mwen pral fon ti pale avèk kèk fanatik Blondedy Ferdinand dabò, avan m antre nan manman koze a. Rezon, anpil nan fanatik Blondedy Ferdinand yo te sitèlman mobilize pou pa ba Florence views, yo menm ankò afòs yo vin bay Florence anpil views. Rezon ki fè m di sa. Paske videyo Florence lan se yon videyo ke tout moun t ap tann. Fanatik Blondie te plis ap tann li ke fanatik Florence. So, lè videyo a tonbe ke fanatik Blondedy Ferdinand yo te pran videyo sa, yo te mete l sou paj yo, kote ke yo t ap mobilize pou moun pa t al gade videyo a sou paj Florence. Ok, m pa gen pwoblèm avèk sa ditou. Men, fò w konnen ke gen moun ki pa t menm twò enterese a videyo Florence lan, kote ke se nou menm ki tèlman ap pèsiste de videyo a, nou pèsiste, nou pèsiste, afòs nou pèsiste, nou ba yon moun anvi al gade l. Epi tou, rezon ki fè ke videyo Florence lan vrèman ap pran views konsa, se paske gen anpil fanatik Blondedy Ferdinand ki al siveye chanèl Florence lan detanzantan. Ou va di, oh, èske sa m di a se manti? Oh, m pa t sipoze di konsa. Non guys, gen anpil nan nou, nou sèl chita ap al siveye chanèl Florence lan. Chak kon nou klike sou videyo a, chak kon nou moute sou videyo a, se yon views anplis nou ajoute sou li. Konsènan de tout moun ap di, oh, Florence chache views, Florence this, Florence that, e nou te ka remake ke Blondedy Ferdinand te moute avèk dosye sa, li t ap pale sou sa, ou moun, gen moun k achte views, on moun nou pa bezwen di se pa avèk Florence li t ap pale, se ansanm avèk Florence li fè referans lan dwat, ok? So, pou konsènan Florence achte views la, m pa di li enposib, but views sa yo, e pa yo k t ap kouri monte sou videyo a konsa. Enben, views sa yo ki monte sou videyo a, se views anpil fanatik Blondedy Ferdinand, epi anpil fanatik Florence tou. Mwen m ap toujou mete fanatik Blondedy Ferdinand yo pi plis, ki t ap tann replik ke Florence te gen pou l voye ba Blondedy a. So, gen fanatik Blondedy Ferdinand ki sitèlman te renmen ap chèche zen, yo monte sou videyo a kenpòt 50 fwa paske fò y al tande pawòl la, yo tande l, yo tande l, epi yo di, oh, gad sa l di Blondie, oh, gad this, gad that, enben, kounya la pou videyo Florence la ap pran views pou sa etone w, sa pa ka etone w paske chak fwa w bezwen al gade, w al gade replik la sou li. Epi tou, fò w al kontwole views yo k ap monte a, se rezon pou lakèl ke videyo a ap pran views, ap pran views konsa. Men Florence pa pèt achte views. Florence tou, fanatik Florence yo mobilize anpil. Yo pran 5, 7 telefòn, konbyen tout aparèy ap pase videyo Florence. Videyo Florence nan tout kat kwen mond lan. Ou konprann? Videyo Florence lan nan tout kat kwen mond lan, de menm pou pa Blondie yo tou. Moun yo m te ka di w, kan yo mobilize, kan pa Blondie a mobilize nan yon sans, li pral chèche pawòl ki gen anndan videyo a, kan pa Florence lan mobilize nan yon sans kòmsi pou y ap di, oh wi, sa byen frape, yeah, ou remèt Blondie kou a, sa this, sa that. Enben se rezon pou lakèl. Ebyen mwen menm mwen pa gen anyen m ap ajoute, se sa mwen te vin di. Mèsi, n ap wè trè pwochènman nan yon lòt nouvèl videyo.